maten m grangou la menn. Ou gen 2 jou m fè m pa manje. Achte yon ti bagay, achte yon ti kola m manje. Ah, madanm, nève blanch menn, razè, razè a tout kote. Toujou kras ou menm. Ah bon, an palan, ou pa tande y ap ba w kòb pa moncash? Ou pa gen moncash? Prezidan an menn, 3000 goud wi menn. M pa gen li. Pa gen li. Ou poko jwenn li, menm poko jwenn li non. Ah, senpleman, papa m sou moncash la, li poko ka janm jwenn li. M pa ka bay eskiz sou bagay sa, monchè. 3000 goud menn. Ah, mesye, se toujou sou moun. Mesye, pa di sa, mesye. Apa m ta pale de 3000 goud? Wi, men 3000 goud, ou jwenn li? Ou genlè jwenn li. Ou konnen m gen telefòn? Ya, mesye, se pa dat non. Se dat. Prezidan di l ap bay 3000 goud la, mesye. Nou wè l janm moute sou telefòn, m gade. M ap pede 2 jou sou telefòn. Oh shit! La, men. Ah, mesye, sa ka. On bagay m ap vin di nou. Pa manyen m, baz. Nou pale non, n ap tande w. Kòman n ap pase nan konfinman menm, mesye? Kòman? 3000 goud la n ap tann. M te konn nimewo Jovenel, m t ap rele l. Wi. Bon, tande, de. Se, ban m di nou. An palan de 3000 goud. Nou pa ka sòt. Nou pa ka enbesil konsa, mesye. Ret la fè sèlfi, tande byen. E a 3000 goud w ap ret tann? Tande. E a li w ap ret tann tou? M pa gen sanitizer la non. Gade. Hein, cha? Kisa? Sanitizer? Non, non, non. M kontinye. 3000 goud m ap ret tann. Wi, mesye, nou pa tande prezidan di konsa depi n ap sòti, nou pa sòti ak kach nen. On ti fanm jous o Brezil m ap voye selfie sa. Yo ap mete nou nan prizon pou nou peye 3000 goud. Sa vle di 3000 goud la, se pa nou non l ap ban nou. 3000 goud. Y ap mete nou nan prizon pou nou peye 3000 goud. Ou konn jòj. Ou panse Jovenel e bay seri l t ap di w la? E 3000 manti l t ap ban nou wi. Epi sou figi l. Ah mesye, jan m di nou an mesye. Jan w ap pale la, ou genlè menm gen menm santiman a Jovenel. Sa l ye? Ou gen. Se misye m gen afè.